Yo, Busy King, come on, yo, pou m rive la san domaj, kisa ki. Ok, rebonjou tout moun. Rebonjou yon sèl moun. Ok, mwen se Busy King, yon rapè, e sou non sa anpil moun konnen m, e anpil moun konnen m tou antanke yon reyalizatè. Jodi an nou la pou n pale de yon seri, de yon nouvo seri, aprè seri Padone m tanpri a, ki rele Gason Tripotay. E pou sa, nou la jodi an. Samantha, m renmen l, se domaj. Samantha Samantha prete kè l, mesye. Tout sa l bezwen men. Pafwa m konn konsèy tenis. M ap mache san sandal pou m pran swen li. Wè, tout frè m yo ale sèl mwen. Yo cancel viza m men pou manzè kounya gad sa l fè. Franchman pito m te mouri men. Mèsi a tout moun ki te envesti tan yo, kòb yo, konfyans yo nan mwen. Busy King renmen nou anpil. Come on, Yo, finalman n ka remake pa gen moun nan vi m kondane. Se tout mal ak byen ou fè m ki fè jodi a m ka same. Mèsi paske w te blese m, ou fè m wè m pa envensib. Mèsi paske w kritike m, ou fè m santi m pa envizib. E chapo m bese ba, si yon fwa avè w m pa sajyè. Jodi a m gen sajès pou m vann m aprann ke nou tout pasajè. Si rap te vi, si rap te dlo m t ap fè n kado li pa sachè. Mèsi w montre m mwen pa Dessalines ankò mwens ni saj sajè.